Sa k gen menm? Oh! Sa k gen la menm? Sa k gen nan baz la? Mesye, m santi yèswa m tèlman bouke menn. Me, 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 we, we, e, e, e. Sa trape a genyen menn? Sa k gen? Sa k gen la, tonton? Nou la, menn. Poze, poze, poze. Sa k gen la, bò? Fè bak min, m pa renmen wè w pre m konsa. Yo, sa k genyen, papa? Ah, nou poze. Men, m pa renmen nèg nou an, non, menn. Kiyès sa? Ah, ou pa konn yon bagay yo rele, oh, oh, oh. Li gon vye chanèl nan de William Lagè komedyen. William Lagè? Wi. Ah! Yo! M tèlman trip sou misye lè misye parèt la. Men misye ap fè moun yo kontan anlè a, se William. Kiyès sa? Wila. Wila? Li gon kote li di konsa, alelouya, alelouya, alelouya. Li gon bagay ankò, la di, kat sa, kò, eh. Yo, misye gon dwèt lè li nan bouch li menm. Wi. Dwèt sa genlè konn santi kriye klè wi. Oh! Misye fè m rayi l akoz de dwèt sa min. Tout lè se. Ay! M sezi menn. Sa ka prale. Woy! Sa k gen? Woy! Woy! Gade, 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 gade. Sa e sa a fè l voye a? Yo, m pa nan kaka. Antan pandan w vin la, m gon bagay pou m te nou nou ap di w. Kanpe nan mitan. Ey, ret, ret, ret a djòl ou fèmen. N ap pale avè w, wi. Pa ouvè bouch ou non menn. Nan mèd mesye, kòm nan pi m fèmen. Fèmen djòl ou pou m pale avè w. Fèmen djòl ou pou m pale avè w. Epi kanpe dwat, kanpe dwat. Non, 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 kanpe, kanpe, kanpe. Ok, bye. Kanpe, kanpe, kanpe. Oh, misye vin pouse m, misye vin. Ok, fèmen djòl ou. Madam, si n ap pale avè w nan baz la, men wè sa nou gen pou sa, zanmi w nou ye, nou pa dwe pase w. Wi. Pandan w pa tann. Zanmi nou pa gen dwa pase w. Gen yon bagay pou w fèmen djòl ou. Wè sa. Wi, si pwi. Men nèg ap pran pòz tchip yo. Men, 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 men. Fouye nan grif ou, fouye nan grif ou. Men, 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 non, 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 men, men, men. M gen bagay la, m gen pat. Yo, mwen bay la men, e zanmi nou, nou, ou ye men. Mesye, n ap achte yon pat ban mwen, pa sa, nou te ka ban mwen. Non. Men, èske se fèt mwen? Si pwi. Ou pa bezwen mezanmi. Nèg y ap pran pòz tchip yo. N ap bon sa. Dayè, nou kote, nou wè tchip nou. Nou wè, ah. M pa t pran sant sa talè a, non. Nou wè pa bote la, wi. Ah. Bak pa bak. Epi, ou bay n ap pale avè w, pa dwe pale sou moun konsa. Pa pale non, men. Gade, mèd ou men sou zèl ou ye. Men fè sa. Ou, ou, ou. Vre men. Salòp. Lè w ap vin sou moun, gade koulè kim pat kap sou nan djòl ou. Lè w ap vin nan baz, w aprann bwose djòl ou. E nèg nou ye men. Wè jan nou, wè jan nou ye. E fout pat ou met nan sa la. Gade w te Nan mèd, w ap fè bwose djòl mwen fout. Bon, ou pa fout janm eseye menm. Bon menm, si pat ki nan bouch nan sa la m t ap pran bwose djòl mwen, ou pa t ap jwenn bwose. Sa pa gen pwoblèm. Dayè nou vini, nou fè m bwose djòl mwen la, nou fè m lave. A vle di n ap pran pòz la, ok. Lè la, an kòmanse kay yo. Ok. Talè, li te 7 mèt, li ka 3 mèt distans kounye a. Nou pran pòz chipè nou, kounye a la nou fè m bwose dan m. Ok, sa vle di djòl mwen sòt. Fèmen djòl ou la. Ok, an yon. Kounye a l plizoumwen. Ou sa wè, kounye a l plizoumwen. Ban mwen, ban mwen. Ya mwen santi kounye a? Kounye a l plizoumwen. Ah. Li plizoumwen. Men bòs. 2 mèt distans. Ou mèt ret avè l. Ou mèt nou fò kado. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, e nou menm, ou anfòm? Wi, m anfòm. Ou anfòm? Ah. Gade figi nèg la. Ou anfòm? Ou anfòm? Wi, m anfòm. Ou bose? Oh. E mwen bose? Gade yon kè. Bon, nou men bòs la bon pou nou. Pase sa anba bra nou, bann kochon. Pawòl, mesye.